Carlo, boul love, bon respè. DJ Carlo, m apiye w a 100 pou 100. Rezon pou ki, wè, m pa di yon way, senpman m poste ti videyo, ni m pa pale, m pa fè kòmantè, men videyo sa m oblije kòmsi fon apiye w, kòmsi bon, apiye w nan sa w di an. Gon seri de nèg, yo kite fanatism pote yo ale, fanatik pote yo ale. Yo bliye lwa jwèt lan, yo bliye reyalite, yo bliye prensip jwèt la, yo bliye dèske yo renmen yon ekip, dèske yo renmen yon jwè, kit nèg la bon li pa bon, sa yo fè, yo toujou ap krache sou lòt la sa yo pa renmen an. Èske m pral gen pwoblèm avèk Messi? Èske m pral gen pwoblèm avèk Mbappé, èske m pral gen pwoblèm avèk Cristiano? Non! Sa pou nèg yo, m sipoze rekonèt sa yo ye. E Yamil Yamal tout jwè, depi ou se ou kòmsi yon konn foutbòl, ou sipoze konn prensip jwèt la, ou sipoze respekte règ, prensip. DJ Lalo, Kòm nèg sa yo se advèsè Brezil, se advèsè fanatik jwè brezilyen oubyen sa l te ye an, monchè, franchman, nèg sa yo jis pou y ap voye monte, yo bliye, kòmsi yo pa fè rechèch, kòmsi yo fèmen zye yo sou sa, yo fèmen zye yo, yo bouche de zòrèy yo, de zye yo fèmen yo, pou yo pa konprann reyalite an. Di se la se spò. Messi, Cristiano Ronaldo, Neymar, tout jwè sa yo, m pa ka krache sou sa m fè e sou teren m fè. Disi la, si w renmen videyo sa, pa bliye abòne, kòmante, pataje. Bon, apa depi yo korije kay de twa moun k ap fè dezòd, k ap bay enfòmasyon tèt anba epi gen anpil plenyen. Poukisa tout kriye sa a? Sispann kriye! Ann aprann pito. Ti fanatik k ap joure yo, Se fil aeryen vin nan tèt nou deja, donk nou gon DG Carlo kap pote foutbòl la pou nou. Paske sa kap di yo gen istwa foutbòl lan, nan tèt yo se pa vre. Ebyen DG Carlo genyen l. Vin pran nòt. Tande, tande. Kijan pou moun fè konprann ke jodi an la, gen anpil moun ki konn foutbòl sou rezo, ki gen dwa pa gen vwa pou yo pale. Pou kanpe w di ke Mbappé se jwè ki gen pi gwo pèfòmans endividyèl nan koup di mond. E jodi an la, mwen menm DG Carlo, a moun ki konn foutbòl, n ap fè yon top 5, Mbappé p ap ladan l. Mbappé p ap ladan l. Sa e pou n moutre w ke jodi an la, gen de moun k ap pale boul, ti radotè k ap betize, pou yo kapab kouvri tout tou ke Messi genyen, y ap fè nenpòt bagay, y ap di nenpòt bagay lan figi moun. Gras a Dye gon DG Carlo ki la, ki kapab pale e ki konn jwèt la byen, e m konn jwe l tou. Tande! Si w ap pale de pi gwo pèfòmans ki gen lan koup di mond, li rele Wa Pele an premye pozisyon, apre w ap jwenn Just Fontaine, w ap jwenn Ronaldo Brezil, w ap jwenn Maradona, an nou kanpe la. Paske m gen twòp detay pou m ba nou nan ti kal videyo sa, m pa vle fè l twò long. Lè w ap pale de pi gwo pèfòmans endividyèl, ou di Mbappé. Kisa Mbappé ye? Èske Mbappé janm pote seleksyon fransèz lan sou do l pou l ranpòte yon tit? Non. 2018 se pa Mbappé ki te mèt ekip, se Griezmann. Mbappé se vre trè jèn, trè fouge, li patisipe ladan l. 2022, Mbappé te ka fè koze wi, men nou konnen ke l t ap sipòte Messi avèk Ajantin. Sa pase mal pou li. Apre kisa ankò avèk kounya? Wi Mbappé kapab, nòmalman nan 18 match an koup di mond li fè 18 gòl, wi l gon rasyo se yon gran bitè ke li ye. Men gòl Mbappé yo, kisa ke yo fè an tèm de endividyalite? Nou pa pale de kolektivite, de endividyalite. Kisa ke l bay? Eske nan 2 koup di mond yo, eske l bay 2 koup di mond se sou do l ke yo ye? Mondyal ke l pran l pa sou do Mbappé. Kounya la, an nou rantre nan Wa Pelé, Apre nou pral pran jis Fontaine, apre se nou pral pran Maradona, nou pral pran Ronaldo Brezil tou. Paske se la a istwa jwèt la ye. Tande de jeu Carlo. Si w ap pale de pi gwo pèfòmans, se Pelé. Pelé a 17 an, depi ka de final, li voye Brezil an demi final paske li k fè grenn gòl la, yon gòl a 0 fas Peyi de Gal. E li k fè grenn gòl la. Pelé ankò, demi final fas la Frans ki te anraje avèk Just Fontaine. Just Fontaine te gen 24 lane lè sa, avèk ekip li. Kote ke Brezil imilye la Frans 5 2 Pelé fè 3 gòl. Just Fontaine li menm, ki nòmalman di l ap pran retrèt li, Akoz sa ke l ap gade la, Pele ap jwe a la, donk li sezi sa, sa pa moun, sa pa imen. Li imilye Just Fontaine. E lan peryòd sa, Just Fontaine te gentan a 8 gòl, li pral fè gòl nan match sa, e li pral fini konpetisyon sa avèk 13 gòl. Tande byen m ap pale. M ap vin pran Just Fontaine apre. Pele al nan final ankò. Li fè 2 gòl fas la Swèd. Ebyen se la ke Pele pandan ke l ap chanpyon, l ap fè gòl, l ap bay pas gòl, l ap ede ekip li, ebyen menm Pele sa, li pral fè youn nan pi bèl gòl, m pa menm di youn, se pi bèl gòl ki gen nan koup di mond, amòti balon an, chapo, balon pa tonbe atè, kout pat lan kan. Wa Pele. Donk, sa a rele pi gran pèfòmans epi a ki rezilta? Se ke ekip li chanpyon. Se sa, ou ka pede fè gòl, ekip ou pa chanpyon, si w ap gade Mbappé, si w pran egzanp Real Madrid, li bitè chak fwa, chak sezon, èske ekip lan chanpyon? Non. Li bitè Lig dè chanpyon, èske Real Madrid chanpyon? Non. Ou ka fè gòl, men a ki rezilta? Ann kontinye ankò. Pi gran, wè bon m Pelé a, m pran poz lan Pelé, m pral nan 70. Pi gran pèfòmans endividyèl nan sa ki gen a wè koup di mond, ann pran Just Fontaine. Nan yon sèl koup di mond an 1958, li fè 13 gòl nan 6 match. Lè w pran Just Fontaine jodi an la, kisa ke l te reyalize avè l? Li pa t chanpyon Lafrans paske te gen yon wa Pelé ki te pran l, ki imilye l an demi final. Just Fontaine apre koup di mond sa, li di li menm l ap pran retrèt li paske Pelé sa ke l ap gad la, li p ap kapab. A 17 an pou l ap gad yon timoun ki gen 24, 25 an, non. Misye di bay vag. Just Fontaine, 13 gòl nan 6 match. Kounye a la, an nou kontinye avèk Pelé, apre m pral pran Maradona. Pelé an 70 ankò. Lè ke l pran Brezil, se sou do l li pran Brezil. L ap drible moun, l ap bay pas gòl, l ap fè gòl, l ap met cho, l ap fè koze, l al chanpyon, ekip lan sou do l. Kote ke a chak fwa ke Wa Pele chanpyon avèk Brezil, kote ke l pa blese lan yon koup di mond, Brezil, se sou do l ke l pote l, l ap fè gòl, l ap bay pas gòl epi l ap meyè jwè ekip lan. Lè yo pale de tou lan koup di mond, Pele pa gen sa. 62, apre 58 yo fin chanpyon, Pele vin nan koup di mond. Premye match li fas Meksik kote ke li pral fè dezyèm pi bèl gòl nan sa ki gen a wè koup di mond. Li fè yon pas gòl, met Brezil yon gòl a 0, pral dezyèm gòl la se pral Pele. Kote Pele enève pandan l ap jwe. Li pran balon, li enève, li di twòp pas, li pran balon, li drible tout moun sou teren an nèt, li fè yon gòl. Drible tout moun nèt, li fè yon gòl, li di 2 gòl a 0 sou Meksik. Apre sa pral blese Pele. Kounye a Pele blese, li pa fin jwe koup di mond lan, Brezil chanpyon. Li pa ka tou paske n ap pale de endividyalite. N ap pale de istwa jwèt lan. De jeu Carlo genyen la. Se n ap pale de endividyalite, n pa pale de kolektivite. Donk si Pele blese, donk otomatikman li blese, travay li fini la an tèm de endividyalite. Li pa fin jwe mondyal la. An 66 ankò, Pele kòmanse premye match li, yon gòl kou fran bonè bonè. Apre sa, Pele pral vin blese ankò, li pa fin jwe koup di mond sa. Imajine nou, lè Pele pi fò, li pa jwe mondyal. An 62, an 66, lè ke l pi fò, li jenn ti gason, yo fè atanta sou li, yo vin tiye l nan foutbòl lan. Kounye a la, w ap pale de jwè ki fè pi gwo pèfòmans, epi w mete Mbappé ladan l, e mesye nou pa konn istwa jwèt la. Se sa fè m di nou, nou pa benyen fache, vin pran nòt pito. Ok? Kounye a la, an nou pran Maradona. Maradona se youn nan pi gwo pèfòmans ki genyen nan sa ki gen a wè koup di mond an 86. Men Maradona ki sa k pase? Maradona al fè, an tèm de kontribisyon gòl, lè ke Arjantin ap chanpyon, ou kapab mete ant 10 a 11. Paske m kwè l fè 5 gòl, gen de kote yo kapab di w se 6 pas ou 5 pas, donk sa pral depann de ki kote ke ou fè rechèch sa, men ozanviwon l kapab lan 11. 11 kontribisyon. Men Maradona ki chanpyon avèk Ajantin, la gon sèl bagay se lan moman kounya, li pa tap ka chanpyon paske li gon vòl ladan l ki se yon gòl avèk men. Se youn nan rezon ki fè ke pèfòmans misye a li menm, li vin yon ti jan flou, paske nèg a fè yon gòl a men, paske foutbòl lan se a pye l jwe, men pa ladan l, depi bal frape lan men w se yon fot ke l ye. Se la sèlman ke Maradona li menm, e rekò rekò pa l la an tèm de bèl pèfòmans yon ti jan flou. Lè w pran Luis Nazario da Lima ki se Ronaldo Brezil lan, 98, met Brezil sou do l, m pap pale de 94, li pat menm jwe. 98 Brezil sou do l. Malgre l pèdi fas Lafrans, men l fini meyè jwè konpetisyon sa. An 2002, an 2002 l al chanpyon avèk Brezil ankò, fini meyè bitè konpetisyon sa. Donk Ronaldo se youn nan pi gwo pèfòmans ki genyen sa ki awè koup di mond. Dosye Mbappé a, lè w pran Messi, Messi se flop li ye wi. 2006, 2010, 2014, 2018. Messi menm jwe yon koup di mond 2010 men yon gòl li pa fè pandan se tan li te meyè jwè di mond. Mesye, bay moun tèt yo avèk Messi sa, nou wè Messi flou, li pa bon, li pa lan afè moun menm, donk nou vin pran Mbappé pou nou mete yo anfas wa Pelé. Retire bagay sa, se fini. Nou pa bezwen fache, jis pran nòt mesye oubyen al revize istwa nou ankò pou vin pale avèk Dejo Carlo. Antouka m ale, video sa m pap fè l twò long, anpil love, anpil respè pou nou, tchaw.